Jodi samdi 9 desanm lan, prezidan Venezuela a Nicolas Maduro pral fè gran deklarasyon. Aprè referandòm 3 desanm pase a nan peyi Venezuela ki te pral bay yon viktwa a Maduro pou l te anekse teritwa Essequibo ki sitiye l nan Giyàn, entansyon sa t ap kreye yon gran konfli nan Amerik Latin nan e te kapab bay yon evantyèl gè. Se sa k fè, ONU te pral rapid vit pou l reyini. Kite nou di w non pa m se Anslo Joachim. Deja nou di w mèsi paske w chwazi tande nou, mèsi paske w pral ede nou grandi travay sa a, deja nou di w byenvni abò. Lè nou pale de Essequibo, se yon teritwa ki sitiye l nan Giyàn, ki okipe yon espas de 159 500 kilomèt kare, swa 2 tyè peyi sa a ki se Giyàn. Nan 800 000 abitan peyi Giyàn genyen an, 120 ap viv sou teritwa sa a ki se Essequibo. Se yon espas ki rich ak min, wòch presyez, boksit, dyaman, lò, petwòl ak yon pakèt bagay. Aprè Espanyòl yo te fin dekouvri Amerik la, mesye sa yo te pral etabli kò yo pou yo dodo meya yo pou yo rich sou kontinan an. Nan ane 1648 yo, Espanyòl yo te pral fè Olandè yo kado teritwa sa a, aprè ki te pral pase nan men Anglè yo. Men, Venezyela ki te pou Espay nan tan sa a, te pral rive jwenn endepandans li. Konsa, Venezyela te pral vle tout teritwa sa yo ki te pou Espanyòl yo pou yo retounen vin jwenn yo. Se sa k fè, an 1899, Wayòm Ini te pral fè yon akò devan Kou Entènasyonal de Jistis avèk Venezyela, kote yo te pral pran Etazini kòm medyatè yo, ebyen, mesye sa yo te pral pase yon kondisyon kote yo te pral voye teritwa sa a sou kontwòl Anglè yo. Men, Venezyela te pral toujou rete boude kote l pral di se yon vòl mesye yo fè. Aprè prèske yon syèk, an 1966, Giyàn ki te Giyàn Olandèz, Giyàn Anglèz, te pral jwenn endepandans li. La, mesye yo te pral kòmanse travay. Tan ap pase, Giyàn te pral ouvri yon relasyon avèk Hugo Chavez kote Chavez pral rekonèt e aksepte ke teritwa sa a li se pou Giyàn, se yon konfli ki tèmine. Men, avèk Nicolas Maduro ki pral pran pouvwa a, nan ane 2015 yo, Exxon Mobil ki se yon antrepriz amerikèn nan rechèch y ap fè an Giyàn, yo te pral pibliye ke yo jwenn petwòl. Yon petwòl ki mwens polyan, ki pi bon pase petwòl Venezyela a. E, avèk eksplorasyon petwòl sa, l ap pase Giyàn kòm uityèm pwodiktè petwòl nan mond lan. La a, Maduro pral kòmanse gen pwoblèm paske li pral wè petwòl sa se li menm ki merite l paske y ap batay lontan pou Venezyela. Ebyen se sa k fè, jou 3 desanm nan, yo te pral fè yon referandòm nan peyi sa ki se Venezyela, kote 95 pousan popilasyon an selon Maduro te pral vote an favè pou yo rive pran teritwa sa. Desizyon sa te pral pèmèt anpil peyi fache. Bò kote pa Etazini, avèk presyon Maduro t ap bay li pral kòmanse voye sòlda li sou teritwa Giyàn nan pou yo fè antrenman militè. Bò kote pa Prezidan Lula nan Brezil ki se alye Maduro ki gen teritwa avèk 2 peyi yo, desizyon sa pa t rive sou li byen paske li se defansè Maduro devan lemond, spesyalman Etazini, pou l wè si l kapab retire sanksyon sou Venezyela, sipèvize eleksyon laba e rive fè demokrasi refleri nan peyi Venezyela. Se sa k fè, Prezidan Lula te pral fè anpil deklarasyon kote l pral di Amerik Latin nan pa bezwen gè kounyela. Sa te pral fè Maduro wè l kòmanse poukont li, kote 9 desanm nan vè 10 è konsa, Prezidan Lula te pral resevwa yon apèl de sitwayen sa ki se Nicolas Maduro, ki te pral fè anpil tan y ap diskite sou kesyon aneksyon Essequibo ki se pou Giyàn ki kapab kreye yon gwo konfli sou teritwa sa. Nou opte pou dyalòg dirèk avèk Giyàn, men otorite yo inyore akò Jenèv la e yo kòmanse divize lame nou an, menase konstwi yon baz militè sou kontwòl Lèzetazini nan rejyon an, men Giyàn ak Etazini pa t konte sou astis nou. Nou pa ka inyore volonte souvrènte Venezyela. Giyàn, Exxon Mobil bezwen chita pale avèk Venezyela pou yo diskite. Avèk kè ak nanm, nou vle lapè ak konpreyansyon. Se konsa, Prezidan Nicolas Maduro te pral fini tweet sa. Pou kounye a, n ap tann rès pwosesis yo pou n konnen kilè sa ap fèt. Lè sa a, m ap chita nan ban devan pou m kapab pran tout detay pou m pote ba ou. Sa w panse de desizyon Nicolas Maduro ki mande pou yo chita avèk Giyàn? Èske se presyon Lèzetazini yo pran? Èske w panse yon gè la t ap bon pou peyi Venezyela? N ap tann kòmantè w anba videyo sa a e n ap di w pataje videyo a pou plis moun kapab konnen. Konsa, n ap ka rive pozisyone nou konn sa k ap pase nan mond lan. Se te zanmi pa nou, Anslo Joachim.